Dat nou kanpe la, kot moun nou te di k ap vini an? Ou koute m, Michel. Jodi a m pa gen kòb nan pòch mwen, cheri. Sa w fè pou w konnen mwen? Ban m kòb met nan pòch mwen. M pral ba ti misye an bit bòn la wi. Piga w pa ba anyen non. On kolo l ye. On kolo l ye men m di w piga w ba l anyen, nèg la pa pral dakò ba w kòb la epi w pa ba l anyen fò w pase men pran l men piga w ba li non. M p ap ba li monchè. M ap tou kite w si w ba li wi. Non m p ap ba li. M pa gen kòb nan pòch mwen depi misye vini, pa t avè l. Si w pran anpil tan deyò tou, bagay la l ap mal pase pou w. M ap bat pou m pran kòb la nan men l sèlman. Dat sa, enhen, w ap pran kòb la avè l. Nou menm fanm, on nèg, nèg la on egare l ye, l pral ba w on kòb konsa, l p ap pran anyen nan men w. Enben, m ap di l m ap tounen kote l cheri. Wi. Si l met men sou ou, sa w ap fè? Met men sou mwen. Si l gentan kenbe w, sa w ap fè? Sèl sa sèlman. An, sèl sa, w ap dakò pou l pran ladan l vre? Bon, sa m ka fè? On gason m ye, mwen m se on fanm. M pa dakò non. Antouka, m ap, ou pral pran kòb. Depi m pran kòb la cheri, m lage bòt mwen. W ap lage bòt ou, li kenbe w tou. Li pa ka kenbe m. Epi ou ta kite JKF kenbe w, li pa bon pou mwen ankò. Depi w ale, men fòk ou konnen w ap karese l, men pase men sou li, pa kite li gentan. Menm lanmou m p ap fè avè l cheri. L ap sèlman ba w kòb la konsa? Ou pa konn kò yo. Anben pa gen pwoblèm kòm m lage w sou sèn nan e ou k ap byen jwe l. Antouka men misye ap vini. Ata menm yon gout telefòn la m gen pou pran nan men l. Men misye ap vini, w ap bay epi mwen m ap deplase yon fwa. Wi, deplase pou m ka pale. Cheri, m konfye nan ou, m kwè nan ou. Wi bebe, konfye nan mwen cheri. M kwè nan ou. Wi bebe. Cheri, m retounen kwè nan ou ankò. Wi bebe cheri. Monchè, kite m di m ou ka tou al a nèg la nèt. Non bebe, m pa pral avè l. Ou serye? M serye bebe. Antoulèka, men misye ap vini, m pa gen pwoblèm, depi l prèske rive la, m ap tou fè yon ti deplase. Dakò cheri. Paske m pa gon goud nan pòch mwen, ou konnen fò nou ban teren pa nou. Epi ou kote ou wè l la kòmanse pase ti men nan tèt li. Cheri, kòman ou ye dat sa? Kòman w ye? Mwen byen. Anfòm? Wi. Ah, m vrèman konnen w ap tann mwen la lontan. M ap tann ou byen lontan sa. Ou bèl anpil wi. Oh, oh, mèsi. Waw. Se anpil bagay, malerezman. Pa p gen ase tan pou nou di yo la. Se la menm, nou fè yon ti deplase. Men cheri, avan m soti, ou konnen mwen gen son kòb nan dja. Cheri, si se pou lajan, pa gen pwoblèm. Se jan pou m gen dèyè. Non, ou pa gen pwoblèm lajan. Depi w wè m di w sa, mwen menm, JKF. Ou konnen, afè lajan, JKF ka jere sa, gras a Dye. Ok. M sonje m te wè avèk yon moun. Li pa la? On vye nèg pye sann. E vre? Ebyen, n ale. M pa t di w m pa t gen mennaj. Non, m konn sa trè byen e m fè w konfyans. M panse w pa t fè m konfyans. Kòb la, so, n ap sèlman fè yon ti vire epi m ap tou pase pran l nan bank lan. Sa w panse? Nayou poko vin la toujou? Hey, jodi a m genlè pran. Nenpòt 3 zèdtan m gen deyò la wi. Chak jou JKF mawozo, piga jodi a l bon sou mwen non. Gras la mizèrikòd. Sa m ap fè la? Tèt mwen cho. Jodi a l pran. Jezi, piga JKF plimen madanm mwen tout bon non. Hey! Antouka, m ap tann yon ti tan ankò. M ap tann yon ti tan m prale. JKF genlè plimen. Se fwa sa m genlè resi pa pran yo. M pran kou wi. Dat m voye manzè la, kote l ap fè? Kote l ap vini? M panse l ap vini lè konsa. Piga JKF al defin fare pitit la ban mwen non. Sa m ta fè la? M pa gen telefòn pou m rele manzè. Men dat sa, m pa ka al kay JKF. S on konplo. Sa vin gen la? Retire kò sou mwen sa w fin gen la. Kote kòb la Nayou? Nayou wi kot kòb la? Li te pou mwen goud. Sa l pa fè l pa bon. Non l pa pou mwen goud epi l fè 10 nèg pase. JKF se madanm mwen Jezi.